Nou montre vrè koulè nou mesye. Ti tan nou pral fè la nou chak vle chak 5 mwa fò youn nan nou prezidan. Donk kisa se kwa lafè? Donk se prezidan an ki preokipe nou. Vin okipe pòs prezidan se li ki yon preokipasyon pou nou. Bon se vre, I mean, si yon moun ap gade nou kisa pou yo wè paske si sa se pa sa k te nan lide nou, si nou pa t gen yon objektif pou nou te fè wè vrè koulè nou, nou t ap met tèt nou ansanm, m pa kè kiyès ki t ap prezidan, m pa kè, nou tout la, nou tout gen dwa pou nou vote, m pa wè poukisa ke l t ap oblije pou chak 5 mwa, se yon bagay m pa konprann, se yon mango, se yon tòtòt n ap fè avèk yon mango, n ap peze, n ap sise. Ok, pou chak moun pran yon ti kou, se yon bekàn. Se yon bekàn mesye, mwen m sonje lontan lè gen de fwa ou konn gen, ou pa t gen bisiklèt. Ok, si gen youn nan nou ki gen yon bisiklèt, nèg konn ap fè mande fè yon ti kou, fè yon ti kou bisiklèt, ben se yon bisiklèt, n ap fè, nou chak ap fè kou pa nou.